Se kolonèl la decirte, mas, yo no puedo hablar mas con haitiano. Yo va buscar pitolo pa matar con pajo, con bako, con pitolo. Nou di bonjou oubyen bonswa, e sa pral depan de kilè ke w ap gen chans tonbe sou videyo sa. Se toujou yon plezi pou nou rantre lakay ou ansanm avèk yon nouvo videyo kote ke nou prezan sou kanal Rivyè Masak la, kote ke nou wè maten an la gen yon bèl netwayaj k ap fèt nan espas lan. Nou salye BSAP k ap fè yon gwo travay nan kanal la, paske tout bèt ki vini nan espas la, yo oblije kenbe bèt sa yo pou yo mare yon kote, afen ke pou mèt yo vin ekipere yo, paske yo pa vle bèt sikile nan espas la, paske espas la te ka gen bèl pye flè, bèl ti pye bwa, men koz bèt yo ap sikile nan espas la, pèmèt ke menm lè se tan ke yo plante yon pye flè, pye flè a li menm li pa ka grandi koz li a konnen zannimo li menm se yon bèt kòmsi ki k ap toujou, ki toujou detri, sitou pou bèt ki rele kabrit la, paske yo di m ke depi w kabrit estènen nan yon plantasyon, li modi plantasyon an pou lavi. Alò, pou de rezon sa yo pran desizyon yo, yo te, men yo te gentan avèti tout moun ki antouraj kanal la, pa lage bèt yo, klotire bèt yo pou yo, paske yo gen yon nouvo chanjman ke yo pral fè sou kanal la, e sa k fè ke yo te oblije di tout moun mare bèt yo, pa kite bèt yo soti. Enben, pou de rezon sa k fè ke nenpòt bèt ki vini la, yo klotire bèt la pou mèt li vin ekipere. Alò, maten an la, jan m di w la, gen yon travay maten an k ap fèt, kote m wè ti mesye yo ap fè yon netwayaj, y ap rachte tout zèb ki te gen nan espas lan. Alò, nou pral gen chans pou nou kapab pale ansanm avèk yo. Pa bliye, pataje, abòne pou plis moun kapab wè videyo a nou menm, pou nou toujou gen chans pou nou toujou pote de bèl videyo. Nou pral pale ansanm avèk yo, yo menm yo pral di nou kòman travay la ye nan espas la, kisa ki ap fè nan espas la, ki volonte ke yo gen pou yo fè gwosè travay sa, paske m deja konnen se pa peye yo peye yo pou yo fè travay sa, se volonte yo. Alò nou pral gen chans pou nou kapab pale ansanm avèk yo sou dosye travay m wè y ap fè la. Pa rete sou videyo sa pou pa kite yon kòmantè. Pa gade videyo sa pou pa pataje l bay yon zanmi w, yon frè w, lage nan tout gwoup WhatsApp. Se yon fason pou toujou ankouraje nou nan travay k ap fèt la. Nou pral gen chans pou nou kapab fè ti pale ansanm avèk yo maten an la. Bonjou tout dyaspora k ap gade nou la. E sa fè nou plezi anpil maten an. Epi n ap kontinye fè yon bèl travay sou perimèt la. Pa rapò sa k te yon ti jan dekouraje nou, se paske bèt yo te toujou ap lage la, sal menm ti bèl ti plas yo fè pou moun chita, men pa rapò BSAP yo vin pran yon gwo angajman ke nou kontan kenbe tout bèt yo epi mèt bèt yo vin ap pran bèt yo. Kounye a nou vin wè yon kote tout moun ka vin vin gade. Nou pa ka oblije kite l sal. Se sa k fè nou menm, ekip nou menm ti siwo alò pran mwen menm Fanès, Renè Black, epi Ti Kout, Gado. E se nou ki te toujou pote vin la fè bagay banbou a. Epi nou pran yon responsablite nou. Menm jan dyaspora toujou fè nou plezi pou nou fè l plezi. Se sa k fè pa rapò ke nou pran nou kontinye ap travay. Sa vle di n ap toutotan gen sante e n ap kontinye travay. E nou remake ke se yon bèl travay k ap fèt nan anviwon an, kote ke BSAP ap fè yon si bèl travay osi, kote y ap mare tout bèt e ke pa vin nan espas sa. Mwen remake se yon si bèl travay. Sa fè n plezi anpil e sa k fè tou nou pran ankourajman pou nou pwòpte la e lè dyaspora ap gade pou yo wè se yon kote y ap gade. Se menm jan ou menm ki jounalis la ou vin la pou di sa bèl. Lè w ap gade vwazen w tou pre nou la pou wè tout pil fatra sa yo la, li pa bèl. Ebyen sa k fè nou pran angajman nou. N ap kontinye travay. Èske travay sa li menm y ap peye nou pou li oubyen? Bon non. Men kòman l ye. Se travay lakay nou n ap travay e dyaspora yo toujou sipòte nou. Ou wè sa? Sa vle di n ap fè travay nou. Men yo ede nou, yo ba nou kouraj tou pou n travay. Paske se menm jan pandan n ap travay, yo wè ti mesye ap travay, nou merite yon pen, nou pa gen pou nou travay. Pa gen travay pa nou, travay pa yo tou. Men se pa pou di kòmsi se yon travay sikolojikman pou nou di nou gen yon pak n ap fè. Paske l pou nou, li pou li tou. Nou pa ka vin di men n ap fè yon kontra, kiyès nou pral fè l? N ap fè travay lakay nou. Se paske dyaspora yo menm yo souse de nou, yo ede nou. E nou manje deja pou maten an? Bon, nou pa twò nou, men ou konnen nou ekip ansanm avèk Ti Siwo. Sa vle di nèg ki antèt ekip la toujou fon fason. Li toujou fon fason ke nou manje. Pa rapò fason dyaspora toujou sipòte nou, ou pa konprann? Ok, ok. Ou di Ti Siwo ki antèt ekip lan. Sa vle di ke. Se menm nou menm ki toujou nan banbou a. Sa vle di nou menm ki te plante banbou a. Ou konnen dyaspora renmen banbou anpil wi. Wi, nou plante ni sa yo, ni. Banbou, wozo, nou plante yo. Ok. Men tankou apre nou fin netwaye espas la la, kisa nou deside plante nan espas la? Lè nou fini, paske ou konnen n ap rive lwen avèk netwayaj la, n ap kite sa yo sèch pou n brile yo, pou n pran tout ti sachè. Kounye a, n ap bezwen ta gen yon seri de ti bagay poubèl, kòmsi pou nou ta mete anlè mango yo, tankou lè yon moun vini k gon ti dlo, jis pou nou ta pran sachè yo, ti fatra pou nou mete, pou nou kenbe espas la pwòp. Lè nou fin fè tout travay sa yo nou gen pou nou fè, n ap toujou kontinye plante wozo, plante banbou jiska rive devan pou devi nèt ale. Paske se travay peyi a n ap fè. Nou gen pou n pase moute jan nou fè l la la, n ap fè tout sa nou bò kanal la. Kontinye, se pa yon travay k ap kanpe pye. Toutotan meri te wè gon bagay k ap fèt, n ap fè l. Espas sa tou, se pa yon espas ki merite kòmsi pou lèd. Paske vire tounen, ou wè moun kòmsi ap vin sou li, ap vin vizite l. Pafwa oparavan, la konn chaje raje, chaje zèb. W ap wè lè la moute gwo zèb, gwo raje, menm koulèv an dòmi l fè. Paske m sonje premye raje, gwoup raje k te fè a, pafwa lè mèt do, lè moun yo kòmsi vin vizite kanal la, lè y ap pase la kòmsi yo rive devan la, y ap gade vwazen an, imajine w, sitwayen ki t ap fè pwòpte a la, li te pantan sou yon koulèv andòmi. Menm kote l pantan sou li a, menm kote a, li te tou tiye koulèv la yon fwa. Paske gen moun ki pè koulèv anpil. Gen moun ki gen dwa pantan sou yon koulèv la, menm kote a li estomake, li gen dwa lage kò l nan kanal la. Kounye a, misye te oblije touye koulèv la. Men nou menm la, kounye a la, nou menm nou fòme yon lòt gwoup ki rele gwoup Ti Siwo. Sa vle di a nou pran reskonsablite perimèt la la, pou nou fè pwòpte a la. Ok, ok, ok. Men ou sot di yon bagay talè a, gen moun ki pa ka, gen moun ki p ap konprann, ou di vwazen. Lè w pale de vwazen, de kisa? Non, lè m pale w, lè m di w de vwazen yo, se vwazen k anfas nou an la. Ki vwazen? Vwazen dominiken. Ok, konn tou lage l konsa, n ap konprann li. Kòman w pran sa? Ou kanpe anfas vwazen epi pou w ap fè si bèl travay sa anfas yo. Nou pa konn pè, nou pa konn. Non, pou pè, nou pa pè. Yo k pou pè. Nou pa pè. Bon, sa ayisyen nou n ap travay. N ap travay paske nou menm nou renmen peyi nou anpil. Paske imajine w mwen menm m fè 3 vwayaj ka vwazen an, imajine w, sou twazyèm vwayaj la, yo kenbe m, m te jis di mwen menm m ap rete nan peyi m dja pou m travay nan peyi m. Paske imajine w lè w kite peyi w al ka vwazen an, se menm travay la w al fè. Oblije m rete nan peyi m, m fini. E konbyen tan w fè kay vwazen an? Bon, m pa fè anpil tan, m te fè apèn 2 mwa. Apèn m te sòti, m ta pral achte yon bagay, yo te pran m avèk sandal mwen, ti zèl mawo sou mwen, menm kote a m di bon, m di bon, m di bon, e nan peyi m ap vini, m di bon, m reziye m vini nan peyi m fini, m tou rete nan peyi m dja. Ok, non pa w se kòman? Non pa m se Ricardo Jean Louis. Ok, si ta va gen yon mo, dènye mo ou ta va kite, ki se kisa l ta ye? Bon, dènye mo m te ka kite, bon, jis e mwen felisite kòmsi tout dyaspora, tout lemond antye k ap gade m lan, e si bèl travay nou ap fè a la, paske nou menm e nou ki sou teritwa a la, pwòpte a merite pou l fèt, n ap fè l. Paske nou menm, nou sou kanal la, imajine w mwen menm m la depi lè kanal la te kòmanse jiska lafen, jounen jodi a, m toujou sou li. M p ap dekouraje, e dyaspora yo tou p ap dekouraje. Yo toujou, dyaspora toujou ap di, lè w wè dlo ap vini avèk bwa, yo di pran prekosyon avèk bwa, pou grav yo pa kraze. Imajine w, wè lè bwa te la, nou menm nou met tèt ansanm, nou koupe bwa, apre sa dlo a vini la, la rès bwa. Paske lè dyaspora ap pale konsa, nou pa kontan, paske yo envesti nan kanal la. Yo envesti anpil, lè yo pale konsa, mwen menm sa fè m mal tou. Sa fè m mal, paske m toujou di ti mesye a, lè dyaspora pale konsa, yo gen rezon yo, paske yo envesti anpil sou kanal la. Paske lè y ap pale konsa, paske imajine w, lè moun nan ap travay lòt bò a, imajine w, mezanmi, moun nan redi tou. Moun nan redi, menm jan nou di nou redi nan peyi nou an, se konsa yo redi nan peyi yo a tou. Lè yo voye yon 50 dola, sa vo yon 20 dola, sa vo yon 30 dola, sa vo yon 100 dola, sa vo yon 200 dola, se redi yo redi pou yo fè l. Imajine w lè y ap pale konsa, nou oblije, bon, sa yo di nou fè a, nou fè l. Wè jan m di w la, nou fè l. E men si yo ta va bezwen kontakte w, pa ki fason yo te kapab kontakte w? Bon, si yo ta bezwen kontakte m, bon, mwen m p ap ba w manti, m gen telefòn, men m pa gen kòmsi bay sou li. Ou pa gen sim sou li? M gen sim, men m pa gen natcash, moncash. Men nimewo telefòn mwen se 509 41 79 85 90. Nou panse ke moun yo ap pran an chaj de si bèl travay sa k ap fèt la, e m panse ke yo kapab voye èd pou ede si bèl travay sa. E n ap remèsye w e paske w te fè ti tan ansanm avèk nou. apwopo de travay la. Mèsi. Mèsi. Mèsi, bon travay, bòn jounen. Nou manke zouti pou nou travay, wi. Pa gen zouti. Oblije sa menm ap rache, a menm ap ranmase. Oh, men merite yon zouti vre, tankou yon pèl, yon manchèt. E rato tou ki pou rale raje yo. Ou t ap bezwen wout tou. Ya. Avèk manchèt, avèk rato. M panse gen moun k ap panse avè nou kanmenm pou yo fè entèvansyon pou yo kapab voye bay pou nou ka travay. Paske e pa sèl sa nou gen pou nou fè tou, nou gen pou nou al dèyè do gabyon an la, paske dyaspora mande la pou nou plen dèyè do gabyon, pou nou fin mete banbou avèk, kòman bagay la rele a wi? Banbou avèk wozo. Ah, ok, wozo. Imajine ou wè la, lè nou t ap plen dèyè do gabyon an, nou pa gen bagay nan pye nou, nou pa gen bòt, nou pa gen gan, wòch ap chire anba pye nou. Paske imajine ou fò nou ta gen bòt pou nou ta fè jan de travay sa, nou pa gen bòt avèk gan. Ok, ok. Ebyen, nou panse ke y ap panse ansanm avèk sa kanmenm, pou yo fè entèvansyon le pli rapid ke posib. Ebyen, ok, dakò. Vwala, e zanmi entènot, nou sot tande ti mesye yo menm ki te bay tout volonte yo pou yo te kapab fè yon travay serye nan kanal la, paske se devwa pa yo, se chwa pa yo tou, m te kapab di, pou yo kapab kenbe espas la pwòp. Sitou nou wè BSAP ap fè yon travay nan moman la ki vrèman enpòtan. E kote ke nenpòt bèt ki vini nan espas la, yo toujou prè pou yo mete bèt sa nan kapti pou afen ke pou mèt li vin rekipere l. Se yon fason pou espas la pa janm gen bèt pou sèkile ladan l. Sa vle di ke pou kanal la ka gen yon lòt chanjman, pou yo kapab plante anpil flè, anpil bèl bagay nan kanal la, dekwa lè ke vin gen yon vizit nan espas la, pou moun nan santi li alèz, pou li wè se yon kote te gen anpil lajan ki te envesti ladan, ki toujou ap envesti ladan pou yo wè kòman sa ye ak kòman sa pa ye. Alò, e nou konnen kòman bagay yo ye, sitou an Ayiti, nou konnen bagay yo pa yon ti jan ke pou nou vrèman vre, e pa rapò a jan e peyi a ye. Alò, ti mesye yo menm, gen nan yo ki gen volonte pou yo kapab travay, men gen nan yo ki manke materyèl. Konprann, nou ka toujou wè gen nan yo sa sanm avèk men y ap rache e ti zèb la, konprann. Men gen nan yo ki yo gen bezwen bòt pou yo kapab met nan pye yo, pou yo kapab travay. Paske m konnen gen anpil nan nou kòmsi m konnen ki gen volonte pou fè sa. Menm jan ke nou te gentan, nou te toujou ap sipòte kanal la, menm fason an tou m konnen nou p ap janm neglije fè sa, paske ti mesye yo vrèman vre yo bay, gen nan yo ki ka gen reskonsabilite. Konprann? Gen nan yo maten an la, yo te ka toujou al fè yon lòt travay. Men, lefèt ke yo wè kanal la, se yon bagay kòmsi tout moun ta renmen vin vizite l, alò yo pran desizyon kounye a pou yo kapab kenbe espas la pwòp. Nou ka toujou wè yo gen nan yo ki pa gen bòt nan pye yo, gen nan yo menm kepi yo pa gen ansanm avèk solèy la, si nou konnen solèy la vrèman cho. Alò, m panse ke gen moun k ap panse ansanm avèk nou kanmenm. Alò, se konsa sa ye. Nou di w mèsi paske ou te pran swen w, ou t ap gade videyo nou. E enpi tou, ou te yon like, ou te kite yon like, enpi ou te pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Alò, ou sou platfòm pa w la ki se Ti Michel Info. Pa bliye pataje, abòne, se yon fason pou nou toujou gen chans pou nou toujou fè videyo pou nou kapab mete sou platfòm sa. Paske se gras a ou menm ki pèmèt ke platfòm nan toujou disponib sou YouTube pou nou toujou pote de enfòmasyon pou ou. Mèsi, mèsi anpil paske ou deja fè sa. Mèsi paske ou te gentan pran e sa an chaj, ou pa t lage e chanèl la konsa san ke ou pa abòne, san ke ou pa pataje videyo a. Mèsi tout moun, babay, n ap rejwenn mwen ankò nan lòt videyo si Bondye prete nou lavi.